Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Jules Gens Officiel TV a. Jodi a nou pote yon videyo pou nou kote ke nou pral pale de Ricardo Nelson. Ebyen gen anpil moun ki tap pale Ricardo Nelson mal kote e gen moun ki te di Ricardo Nelson li menm ki t achte yon machin bay e Fednaelle François, ebyen li te retounen pran machin nan, ebyen Ricardo Nelson li menm li arive vin demanti tout moun sa yo ki tap fè fo bòz. Ebyen nou pral swiv videyo sa kote ke Ricardo Nelson li menm kote li tap pale ansanm avèk Fednaelle. Gen anpil moun tou ki sòti videyo ki di Fednaelle achte yon machin pou Lion, ebyen La nou pwal swiv tout enfòmasyon Ricardo Nelson li menm li tap bay Fednaelle, ann swiv ansanm avèm. On stati Fedna te mete, li te di konsa papa pitit li e te ba l yon machin, li pran machin nan nan men l, asavwa m fè l pa mechanste. Epi kounya la Bondye ba l posiblite l achte yon pi gwo mak machin ke sa m te pran nan men l nan. E nòmalman, e sa k fè enfòmasyon sa ka pran lari se paske Fedna te mete l sou stati l. E mwen gen prèv la, m ap poste l la pou nou, n ap wè l. Ok. Nòmalman yo pran li epi y ap fè bòz avèk li. Gen plizyè videyo ki fèt sou sa deja. Epi fanatik ap monte anba videyo yo, ap di tenten, di wi o m pa yon bon papa, e fake love m ap bay. Epi y ap akize moun ki pa t dwe antre nan bagay la. Donk, sa deranje fanmi m, e sa deranje m tou pèsonèlman, paske e m pa kwè e si m te fè yon byen pou yon moun ke m te m gen pitit ansanm avèk li, m ta pral defèt li. Nòmalman, se yon manti ke l ye. Sa k fè m di se manti, se paske mwen m gen machin mwen, se yon sèl machin nan m genyen pou lenstan. Donk, nan a yon sèten epòk, bon, pou m byen fè nou konprann, konsènan e sa anpil youtubè ap di ke yo konn wè Fedna se yon machin, e anfèt sou machin sa a, men sa k konn pase, a yon sèten epòk, e m gen yon chofè m konn peye pou mennen timoun yo lekòl, pa rapò a tounaj mwen te konn genyen le maten, e m te konn bay chofè a pou l pase pran timoun yo mennen yo lekòl epi al rechèche yo lè lekòl relache. Ok, donk se nan epòk sa a Fedna te konn itilize machin nan tou paske Fedna potko byen konn kondwi. Ok, petèt li te konn itilize l tou pou l t aprann kondwi pou l te fè de kèlke vire. Se nan epòk sa a machin nan te nan men l. Avèk tou gen yon sèten epòk mwen t al Sendomeng, donk machin nan te rete nan men l pou chofè a te ka al pran timoun yo, mennen yo lekòl, epi al chèche yo sot lekòl pou evite yon seri de bagay. Donk se nan sans sa ke machin nan konn rete nan men Fedna, men se pa yon machin ke mwen te asinye avè l, ke m di ke m te ba li l. Donk se pou m klarifye yon seri de bagay. E men sa ki vin pase, se ke videyo sa yo fèt, mwen panse Fedna se yonn nan premye moun ki te ka demanti yo, ki te ka demanti enfòmasyon sa yo, paske li konnen trè byen e se yon moun nou toujou kominike. E m pral fè nou tande voice kote mwen t ap pale avè l konsènan nouvo machin ke l achte a. Lè nou fin tande voice lan, epi mwen m a di sa m ap di an. Sa m vle nou konprann nan voice sa ke nou pral tande a, nan apèl la, Fedna pa yon moun m gen pwoblèm ansanm avèk li. Si m te gen pwoblèm ansanm avèk li, li pa t ap rele m, m pa t ap reponn li, m ap pale sajman ansanm avèk li konsa pou m ap ba l konsèy sou machin ke li achte. Èske nou konprann? E m panse sa se dezyèm konvèsasyon m te gen avè l sou kesyon machin li an. Donk, m pale trè saj ansanm avèk li, se nan maten. Se nan maten m rele l pandan ke m pral mennen, m pral pase pran Ritz pou m al lekòl ansanm avèk li. Epi li rele m, li pale de machin nan ansanm avèk mwen. Donk, si m te gen pwoblèm avèk li, m pa t ap pale konsa, m pa t ap pale sajman konsa ansanm avèk li. Donk, se pandan l fin pale avèk mwen nan maten an, nan maten, pandan l fin pale avè m, li pale m de kesyon machin li an, epi nan aprèmidi, li voye bòz bay Edemix pou l lage. Èske w konprann? Donk, m pa kwè, e si yon moun ou te gen pwoblèm ansanm avèk li, ou pa t vle l gen byen, ou pa t vle l gen machin, ou t ap pale saj ansanm avèk li, konsa w t ap konseye l. Donk, m vle nou konprann bagay la trè trè byen. Alo? Wi, alo? M pa tande non. Yon enfòmasyon m ap mande w. Anhan. Ban m di w, ok, lè w achte yon machin nan men yon moun, èske se li menm ki fè papye a ba ou kòmsi machin nan gen asirans? Èske yo ka fè plak la? Wi, plak la e sou ou yo pou fè l. Enben, ok. Lè w ap kòmsi lè w ap vire, lè w ap fè virman machin nan, e ou k ap peye l oubyen mèt machin nan? Mwatye, mwatye. Mwatye mwatye? Anhan. Ok. Men machin nan gen asirans. Asirans pa moun nan ki fè ajoute non. Non, menm si machin nan gen asirans, fò moun nan, fò chanje asirans lan sou non w. Sou non w. Ou ka woule sou li konsa wi, men li preferab si w pran transfè a, ou fè moun nan chanje asirans lan sou non w. Paske sa k rive a machin mwen an, M fin achte l, mesye a ale tou al Chili, m pa janm tande nouvèl li ankò, donk m pa ka chanje asirans lan. Donk m bat pou fè chanjman an rapid. Ou poko fè chanjman pa w la? Non, paske mesye a pati, si l pati ou pa gentan fè l, ou pap ka fè l ankò. Bon, sa ka rive w fè de twa mwa ou poko fè chanjman. Wi, ou ka woule machin. Si se yon moun ki an Ayiti, ou ka woule machin. Ou ka menm fè 1 an, 2 zan, konbyen tan w ap woule sou li. Men ok, sa w panse de Subaru 2010? Subaru e bon machin yo ye. Bon machin yo ye? Men avan nou pran, fò nou ta gon de moun ki gade l avan pran. Wi, fò w bay yon bon moun gade l, yon mekanisyen. Pou kontwole motè a, fòs li, epi pou kontwole si pa gen, si plato l anfòm. Se twa bagay, motè, transmisyon epi plato. Motè, transmisyon avèk? Plato, plato. Ebyen ok. M pa vle al pran pase de ki bagay sa yo. Se pou te peye kisa? Se mwen se kòm si jan yo kòm si mwen pa fè plas la e mwen k ap fè men lè m ap fè e kòm si ke mwen se mwen ki peye mwatye mwatye se peye. E mwatye mwatye. Ban m di w, lè w sot Cheri, lè w rive bò teren an, lè chita la se bò teren an nan tande ke m pral nan vilaj, e nan men Jina arete sou bò teren an, ou tande ki la. L ap vin pran. E m bay nimewo Jina non. M kwè te sou lòt sim nan, m pa konn nimewo m sou sa. M a gade m wè. Sinon m a rele w a fè m vin pran. Dakò? Bon, men sa k pase. E Fedna toujou vle fè konprann ke l ap kraze bouda m sou rezo a, e ke l ap fè yo rayi m, l ap fè m pa ka fè views ankò sou YouTube. Donk mwen m pa janm reyaji pa rapò a sa, m toujou rete trè kalm. Ok. Tout sa l fè, mwen m pa janm pale. Dèfwa si m fè yon reyaksyon se pa rapò a kantite volim bagay ke l fè. Donk jodi a mwen vle di l ke mwen konprann, mwen konprann sa ke l anvi fè a, l vle kraze bouda m. E m pa gen ankenn pwoblèm ansanm avèk sa, kòm se Bondye ke l ye, li mèt kontinye. Mwen menm sa pou m di an, demanti pou m pote yo, men yo la, men tout bagay yo nan men nou, padon, nou wè sa ki ap fèt lan. E m ta swete anpil moun tou, lè nou tande yon bagay sou rezo yo, pa kouri pote boure konsa sou li. Paske gen anpil moun, se pa nan verite ke yo fè sa y ap fè a, se pa nan verite ke yo fè views, se nan manti ke yo fè views. Donk fò nou fè trè atansyon, dakò? Se sa sèlman ke m t ap di nou, m espere tout moun e kontinye pase yon bòn semèn. N a wè, a la pwochèn. Kontinye gade videyo sou chanèl la epi kontinye pataje. Se atis pa nou an. Mèsi bokou.